rive konvenk tèt mwen deja, youn, epi m konvenk manman m, petèt yon jou nou ka gon, nou pa p renmen an, nou ka gon yon ti pye atè a, nou met yon pye atè a epi nou fon, nou vin nou fon bagay, nou fon yon bèl bagay, yon gwo bagay. Men pou le moman, e m p ap ba nou manti, e, franchman, m pa wè mwen menm ki pral nan metòd gig la ankò. Menm si karyè m pa t restren, menm si m te lib, m pa wè mwen menm ki pral nan metòd gig la ankò. Paske gig la se yon etap ki, bon, m pa konn pou lòt yo, pou mwen menm, pou mwen menm se yon etap ke m pase, m pase a etap sa deja. Se pa yon pretansyon, se pa di m ap di ke gig la se pa, li pa bon. Gig la ka mache pou yon lòt. Gig la, nèg la ka fè lajan l ap fè a epi l envesti l yon kote, epi li fè kòb. Men pou gig la, ann serye, nou an 2023. E lè w fè yon gig, nan metòd gig la, pa egzanp, ann pran metòd gig la, pa egzanp. Metòd gig la, ou ale ou envesti ann di pou pi piti 15 000 dola, ou fè yon videyo, oubyen ou fè 3. Ann di 3 pou 3, 3 fwa 15, ou gentan pou 45 000, pou pi piti. Apre sa, ou ale, ou tante chans ou. Ou di, ok, m pral lage m wè, ke si sa mache, oubyen si m lage sa, sa mache, oubyen sa, sa fè yon ti hit, oubyen lòt la fè yon mega hit, la, m ap tann, epi pwomotè yo pral rele m, epi lajan ap fèt. Nan ka sa, ou gen, ann di, an 2023, 5%, 5% chans ke ou pral pase, ou pral fè la.